t gen randevou a pèsòn nan men m. Paske tout moun gen randevou, sa se telefòn yo toujou ekri m dabò pou yo di zafè. Mwen m okipe lavi de tout fason. M pa gad kiyès k ap fèmen pòt la la. Mwen gad nan menm tan dabò menm paske fò w pridan papa. Lè se kesyon yo. M pa wè moun. Antouka, m ap eseye ouvè pòt la. M gade mwen kiyès. Gade Jeslen menn. Bon w ap vin lakay ou pa rele m pou di sa menm. Sa k bay la menm? Sa k bay la? Antre non papa. Sa ou konnen telefòn mwen pa gen minit menn. M vin lakay la menn ou pa di m sa menn. Ban m pran chèz pou m chita. Ou konnen e pa e pwogram legliz la w ap prepare la menm. M pa t prevwa di si m t ap pase la pou m tout bagay sa yo. Mwen prepare bagay pou legliz la la menm paske ou konnen lòt sa m gon pwogram pou mwen pran. Kesyon de evanjelizasyon. Ou konnen m toujou fè bagay konsa. Men, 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 ou pa t janm bouke avè bib sa nan men w menm. M pa kenbe bib la menm. Lè m pa kenbe bib la pou m fè se misyon pa m frè. An pasan kòman bagay yo ye menm? Ay. An pasan, ap mache. Kòman bagay yo ye menm? Ah, chè, ou konnen kòman bagay yo ye deja menm. Yo di m ap kraze legliz la anba nèt papa. Tout ti medam yo, yo k ap drage yo menm. Monchè, m p ap ba w manti menm. Anba la menm chaje bèl timoun wi bòdè m. Chaje bèl timoun menn, ou konnen sa m ap di w la. Nèg ap met may. Fò jere sa papa, yo menn, fò jere sa menn, sinon papa. Paske w ap pran pòz kretyen, ou batize, w ap pran lasentsèn menn. Epi tou e konsa w ap fonksyone menn, mwen menm m pa kòm mwen menm, m pa menm jan avè w ansanm avè w, men antanke zanmi w menn, fò m toujou gen zye sou ou menn. Menm depi w rive nan legliz la, lè e pa Joslin, lè e pa Caroline, ou ak tout menn. Chè ban m di w menn, gen de bagay menn ou pa ka konprann yo menn. Paske pafwa, lè yo wè w jan abiye zanmi m, sa pa mache. Se yon tèt chaje menn, sa vle di sa pouse w pale menn, konprann sa m di w la menn. M konprann li, m byen konprann ou Joseph. M byen konprann ou. Ou wè nan legliz la, vire tounen yo ba w pinisyon. Gade mwen menm ki nan menm aktivite ansanm avè w, nou nan menm legliz wi zanmi. Ou ka remake, ou fè m sa, e zanmi m ou ye fò m toujou di sa. Konpòtman m pa menm jan ak konpòtman avè w. Ou wè lè m nan lari yo toujou di frè pa bouch, frè pa bouch, frè pa bouch. Jamè met frè devan non menn. Monchè, sa w konnen menn? M ap fè efò menn, m ap fè efò paske ou konnen bagay yo pa ka rete konsa toutan. M ap wè si m ka amelyore bagay yo. M swete w fè efò de tout fason papa. De tout fason m swete w fè efò menn. Kòman jenès la ap bouje menn? Fòk jou sa yo m pa ale paske m ap tèlman prepare aktivite pou pwogram nan menn. Èske pa pase nan jenès la menm? Bagay fanm w ap regle, bagay fanm w ap regle. Nèg ap regle bagay jènjan menn. Chanje menn, fò chanje menn. Chè an pasan menn, kot gita w la menn? Monchè! M ta bezwen fè yon ti distrè m la menn. Wè lè w bay sa, wè m ri menn. Ri sa se yon ri jòn li ye, se yon ri tristès. Gita m nan papa. Ou konn nou nan toujou nan peryòd konfinman sa, bagay peryòd konfinman menm li ye. Bagay yo te tèlman difisil pou mwen papa, m te oblije pafwa lè m soti pran gita al bò lari a menn. Konn ap gaje gita, fè ti chante menn pafwa, se yon vye pwojè pase menn. Li konn ban mwen monnen menn. Epi, yon bon jou konsa menn, tèlman pa gen anyen nan kay la papa. Grangou an rèd epi, pa gen travay ou konn sa, nou nan peryòd konfinman. Epi m soti, m al brase lari a menn. Lè m rive menn, bagay yo te byen kòmanse bon mwen. Dans un premier temps, m pran m fè 150, 151 vesò. On pwochen pase l lage yon bagay nan men m. On lòt bon samariten pase l lage yon bagay nan men m. Lè sa m gentan di a. Ou t ap fè kòb manje a kantmenm menn. M gentan, bon, ajoute konnen, m gentan di kòb manje m nan gentan sòti pou jounen an menn. Epi, gon rasta bòdè. M ap gaje menn, m ap frape menn. Epi, gon rasta mwen k ap vini depi lòt bò men ti pe wè menn. Epi, rasta ap pale, li rive devan m nan, li di m sa k ap fèt la menn. On ti jan reponn li, trè saj menn, epi, men misye pale avè m trè di menn, trè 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 di menn. Se kòmsi, bon, m pa konn si m te gen pwoblèm ansanm avè l. Kounye la, rasta di m sa k ap bay la, m di a ou konnen m poze menn bò lari a la, m ap brase menn paske sitiyasyon konplètman difisil menn. M ap wè kòman m ap met may. Rasta di may w ap mete menn. M di wi m konnen m ap met may menn, epi tout ti bagay ki gen lajan tou pre kote m lan menn, gita nan men m, epi m ap gaje. Rasta di, an may w ap mete menn, m ap fè chèn nan ansanm avè w wi. M panse blag menn sa pa menm etone m nan se sans. Epi sa di l ap fè may la, premye sa l pran e 151 peso a. Dezyèm sa, m panse, non, w ap ri men, dezyèm sa l pran, m panse l ap kite gita m mwen m ta kontinye brase. Ou wè sa m di w la, ou wè vòlè? L al avè l. Ou wè m manke di move mo. Misye rap! Li rale gita menn. M tèlman sezi menn, se konsa menn. M konnen w ta byen jwe ti gita men e konsa bagay sa pase menn. Monchè, ou konnen nèg yo deyò a, nèg yo pa jwe menn. Nèg yo pa jwe menn. Ou te dwe pran yon zanmi menn. Bon m la menn, poukisa w pa te rele m, m ta akonpanye w menn, ba w bakòp la menn. Ah monchè menn. Sa vle di ou pa t vle pataje, fè m fè kòb manje a tou menn. M pa t vle pataje monchè. Bagay yo te vrèman di nan moman la menn. Se yon, m te oblije ap demele m yon fason pou m jwenn kòb pou m manje menn. Ou konprann? Sa k gen la menm? Bon, ou vin la bonè menn, m t ap prepare la, pa gen anyen pou m ba ou non menn. Non, ou pa bezwen enkyete w menn, m konnen lakay mwen m ye monchè, nenpòt lè, m ap bay menn, ou konn, sa w gen la la. Monchè. Talè, men sa m pral fè la. M prale paske fò m al mete w, fò m al mete w nan lari. Fò m al mete w nan lari, bon, olye de, fò m al mete w nan lari. Men pandan n nan lari a, n ap tou sòti pou n al fè yon ti pwomne sou pak la. M pa konnen, n ap tou sòti, n al fè yon ti pwomne sou pak la. M pa konn si sa ap deranje w. Non monchè, oh, bon e pou sa m vin la menn. Ebyen men sa m pral fè. M pral. Degaje w menn. M pral annik fè yon ti antre la, m pase yon ti dlo nan vizaj mwen, epi m ap ret met rad sou mwen pou n ka ale, tande menn. Sa m ka fè plis tan nan lari, tande. Pa gen danje. Ou wè m oblije kite pwogram mwen, se paske byen lontan m ba wè ki fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid, fè rapid. Konnen. Konnen. Ya. Ah, mwen depi m ap met rad sou mwen. Tande. Ou wè m bon? Alèz, alèz, alèz. M ap pase yon ti pomad. Bagay nwè, pa tèlman sofistike non, ou konnen. Ti jèn gason ye menm, ou konnen. M ap fè yon jan. Pase yon ti bagay nwè nan tèt mwen la non. Wè, vizaj mwen chaje a bab bèl. Fè bab la menm ditou non la papa. Dènyèman la lè m al legliz la menm, gon demwazèl ki di, e nan kò de Kris ou ye kounya, w ap kite bab k ap pouse bagay. Bagay. M di monchè ou konnen pafwa, pa gen tan. Pa gen tan m toujou ap regle bagay legliz la wè. Souye tout sou mwen. Bagay nwa li ye, nwa pou nwa. Men sa ki la menm, w ap sot a Bib la tou paske m konnen ou pa konn kite Bib la dèyè. Monchè, ou konnen, bon. M panse si n ap pran pou n fè yon ti pale de labib, m panse bagay yo tout nan toujou nan tèt mwen. Ou konnen mwen m an preparasyon, se pa enpòtan tou. Lè fini, sa pa esansyèl w ap sot a Bib la monchè. Bon konnen. M ap pran kach nen m nan la paske ou konnen. M pa sot san kach nen an la. Fò m talè ban m ranje sa yo. Konnen la pou tou met sa la. De tout fason la ou deranje m la menm. Men e patnè m ou ye. Monchè, fò w ban m love la menm. Ou pa sòti la menm. Yo, m konnen lè w nan lari a la, nenpòt moun ou wè w ap kale je w, apa bay. Lè w sot nan lari a, toujou gen ti ledi kanmenm. Non monchè, ou konnen menm, ou konnen depi mwen fò m pale. Ou konnen kretyen yo gon jan lè w nan lari pou yo ansanm avè w. Ban m ranje sa pou ou papa. Pa bwòdè. Nèg bwòdè papa. Ann ale non. Bon, ou wè m bon, m ka al sou pak la konsa. Bon, n ap fè la oubyen la? Monchè, l ap pi posib nou fè la wi. Mache sa, sa, yon ti jan. De tout fason, ann fè la menm. Ale, papa. Mache pi rapid. Misye gen l ap gade konsa menm. Ou te di m nan la wi. Pa moun legliz wi menm. M ap tann ou la menm. M ap tann ou pi devan. Pa gen pwoblèm. Pa pran anpil tan non papa. Pa gen pwoblèm. Men m pa pou kò m, m lakay mwen, m pa pou kò m, m lakay mwen, gen tout lakay mwen, m pa pou kò m. Sa jis m pou kò m. Si w ta de moun lakay ou, ou pou kò w, m ap fè yon bagay. M pa pou kò m. Se sa. Met mwen ke ou kanpe pou kò w. Se sa w tann yon moun, sinon nèg yo pa. Mwen lakay mwen, m kanpe. Pa gen pèsonn k ap depoze m. Poukisa Pou ki rezon? Depi w pase la w ap wè m. E la m rete, chak jou m la, w ap wè m la. Ou pa bezwen gen nimewo m pou sa. M pa pase la souvan. Se kote zanmi m sot fè bo a la m pase. Ebyen ok, ban m nimewo pa w la, m ap rele w. Si m pa gen minit, met minit pou mwen. M pa renmen chè. Jis trè m la. Ebyen ok. Waw. Vrèman bay pwoblèm wi. Ou eskize a mwen. Ou twòp tan pou te vini men. Se pa renmen mache avèw non papa. Sak pase? Sak tonbe? Bèl ledi an pasan yon bèl ledi genyen. Ou pa anfòm nimewo tande? Frape papa. Bagay tande, bagay tande. Ou te vin dèyè nimewo, non sa l vin dèyè a. Ou te fè m pa ba l nimewo a tou. Yes bro. Sa w fè m la? Ah se pa konsa. Ou pa konn sa k pase. Ou wè m s on moun ki gen lè m gen prensip. Lè m kanpe, fè yon jounen kanpe ap tann ou poko vini, kounye a w parèt. Kounye a w ap di m w ap di m w ap di m konsa m pa konn sa k pase. Sa k pase menm? Anyway, depi oparavan, m t al fè nou al gran. M te t ap fè kòmè ba ou pa. Wi, ou pa t rele m. M te rele w nan telefòn, men. malè telefòn. Kisa l ye? Ou fè m tout m ap pran taksi, m ap ret tann ou m pa janm pral pran. M pa t gen kòb non m te peye taksi a. Ou pa ka vin chèche yon kòb, ou pa ka yon taksi pa ka vin avè w vin chèche kòb la, w ap peye, w ap peye kòb la. Konsa Presnel. Se te pou pa t ap fache? Fache, men. Ebyen. Ou pa ekstrèm jeneral. Non, pa konsa. Ou pa ekstrèm jeneral. Ou pa konsa. Mwen se sè. Mwen se mwen pou m bagay pou ou. Pa pou rete byen lwen. Mwen se mwen pou ke m ta pran pou mwen pou ke m mwen pran la pou mwen sa pou chèche. Mwen fè anpil tan. Ok, kote le kòb la? Kot kòb la? Ah! M pral di w, e mwen k ap di w. Tann sa. Kòb sa. Bagay ki pase, bagay ki rive m, menm mouri m te ka mouri. Pa konn se pa menm bagay se nan. Kòb sa e te lajan li te. Se pa t lajan li te ye, ou pa konprann. Anben banm istwa lajan non, kot lajan mwen m bezwen ale, kot kòb la? Oparavan, se pa konsa bagay yo te ye. Jou m al pran kòb la, m ap chita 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 chita. Nèg yo te mwen pase sou moto. Pandan 2 mwen pase sou moto a, kare kè pa kont mwen di lajounen konsa m panse pa gen anyen ki ka rive m. Aprè m chita m ap pale nan telefòn, m ap pale nan telefòn, m ap tèks, m ap pale nan telefòn. Oh! Mwen rele mwen reflechi mwen rele mwen di m konsa. Ou pa konn yon patnè ki rele Manno. Ki Manno w ap pale la? Ki moun sa? Manno monchè, Manno m chita sa randevou m gen avè l, m pa janm jwenn li bagay, bagay m pa gen telefòn pou m pale avè l. Ou pa ka ban m yon minit pou m ka rele misye, misye konsa, ki kòman sa w ap di m la? Lè misye sansibilize m, m antre nan pèn misye, m bay misye telefòn nan. M bay misye telefòn nan, misye di m konsa retire kòb la, m retire kòb la. Pandan misye pa menm ko fè apèl la non, misye prale koute l, misye di m sa bay misye sa ki pou mwen. Ah, sa w ap di m nan la, m pa kwè ladan l. M pa kwè non, paske sa e lajan pa w ki pèdi a. Lajan pa pou w pa sipoze kite vòlè pran l. Se pa sa. Se mwen, se ou m ap tann, pa kont m te gen randevou avè w, se ou m ap tann pou m ba w lajan, pou w pa vini. Lajan pa w la k pèdi a, mwen menm lajan pa m nan m bezwen li. Dakò. Sa e pa w la k pèdi a. Banm m bezwen lajan. Men m pa panse se ta pou vann mwen, m pa panse. Ok, kote bagay ou t gen ou te di nou t ale, ou t al travay pou te ba w kòb la. Pa gen, pa gen anyen k fèt, sa pa bon? M al travay kay Robè. M al travay kay misye, m al premye fwa, misye ban m randevou. Misye di m men kòman, men kòman, men kòman, misye ban m randevou m tounen. Tounen m tounen, misye travay pou mwen. Misye travay pou mwen, misye fè anpil, anpil demagoji, anpil sakrifis. Bon, lwa bourik, misye gen yon lwa nan tèt li, lwa bourik, lwa Petèt te gen lwa chwal fò m jwenn lajan sa. Mwen menm m pa ka pran. Ta sanble yon fètelis m ye, m ap vann li m ba w kòb la. Pa kont m pa ka pran, pa kont m ale m poko jwenn jistis. M al kay bòkò an, M ta swete sa, paske lajan m pa pèdi non mwen, m ta swete w vann tout sa w gen w ban m lajan. Si w se sè m, ke w di m yon bagay konsa. Bon, e si w pa t sè m? Devan lajan m pa gen frè non mwen. Men pa bliye se papa m ki voye kòb la ba ou. M pa konnen men m bezwen pou m vire devan lajan m pa gen frè mwen menm. Sista, e sè m ou ye, menm lè m fè yon bagay ki mal ou pa ka rayi m jis nan zo, men sa w ap fè. Jis w ap tann frè w, jan bagay yo ye la nan tan nou ye a la pa gen pral fè. Menm nèg ki pa t konn pa t konn sa. W ap tann frè w, m ap rele w m ap di w konsa men kòman men kòman l ap fè sa pou l chèche. M ta swete sa. Ya, pa kont. M ap pran 3 jou wi. Non, m pa fè, m pa fè 3 jou non, ou pa konprann mwen non. Paske m ta chèche jistis la, m poko wè moun nan, paske m poko travay, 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 m poko wè moun nan. Antouka, m ba w randevou, so m ap jere tout bagay aprè sa pou m pale. Ok, m ap tann ou. Ah, m la m poze, ou konnen. M ap gade. Ah, m fè efò. Bon, m pa vle, m pa vle di kòb, ou pa wè? Bon, kote m rete, ou pa ka peye moto, ou pa gen kòb, ou pa ka peye machin. Si te bezwen lajan, ou t ap jwenn mwen, pa vre? Si te bezwen lajan, ou t ap jwenn mwen. Non, si te lajan, ou t ap jwenn mwen. Sa fè mwen pou chache w, chache w. Yè, m fin pran machin m al lakay ou. M pran machin m al lakay ou. Mwen m rive, kanpe m pa konn jwenn machin e m tounen lakay ou. Si w te bezwen lajan pou te manje, pou te abiye, pou te al achte bagay, jènjan w t ap vin kote m. Sa ka rive sa. Kòm ou konn kote m ye kounya, ou pa pase wè m, ou pa janm pase, ou pa janm fè sa. Ou kote fè sa kounya? Pa gen pwoblèm, m ap vini avè w. Ebyen ok, m pa gen anyen m ba ou la jodi a. M pa gen anyen. Ou gen lajan moto? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Non, fòk fè kours, fòk fè kours machin. Li pran nan lari a. Ebyen ok, m ap pale. Wa rele m lè w tounen. Mesye, mesye! Se pa rasta sa ki te vann mwen gita bon plas la? Nou tete, mesye.